Mizik sa repran m Ayiti ankò. Mizik sa repran m Ayiti ankò. Gade mwen t panse m ta pral nan We wish you a merry Christmas, we wish you a merry Christmas, we wish you a merry Christmas and a happy new year. Nan gad nan ki mizik m tonbe, l'esprit de Noël. Mizik sa pran m, li repran m, li pran m, li repran m, li pran m, li repran m ankò, men li repran m la ankò. Mèsi leta peyi m. Mèsi leta peyi m. Depi Kamala bon m ap bon. Wi, depi Kamala bon m ap bon. Kamala se sèl espwa m la. Depi l bon m ap bon wi. Lè konsa m tap nan Christmas tree. M tap plante Christmas tree. N ap bat Trump wi. N ap bat Trump bò tèt. N ap ranpòte eleksyon an wi. Men depi Kamala bon m ap bon. Tout espwa m, tout avwa m e sou Kamala. Depi Kamala bon m ap bon. Wi, Kamala est mon espoir de vivre. Sa w di m la? Depi l bon m ap bon. Kamala nan men w Jezi. N ap bat yo bò tèt! Bò tèt! Zanmi jan w tande a tande frè. Jan w tande a baz. Ay, sa k bèl, espwa nou te sou Kamala a frè. Ou wè jan nan mizè a, misye pral voye plis moun vin jwenn nou pou mizè nou ogmante. Jan w wè bagay yo ye a la frè. Mwen, m pa wè sa m fè ankò non menm. Yo, m te gentan, tout bagay mwen te gentan prepare menn. Ou konn se yon bòfrè m ki t ap antre m menn. Prepare chanm, tout bagay, kay, machin, kite mwen menn. Ah. Men sa vle di ou Ayiti la epi lavi w Etazini frè. Nan tout sa ou tonbe alo frè. Chak jou menn. M ap panse avèk Etazini an papa. Nan yon lòt pwojè pou n fè la wi menn. Izla pa konn bagay sa yo non frè. Izla pa konn si. Izla pa konnen monchè. Izla pa konn si Trump. Eleksyon fèt depi, e pa depi avan eleksyon fèt? Li pa konnen premye moun misye t ap tcheke mwen monchè. Premye moun. Misye pa rele w? Non, misye pa konn bagay konsa monchè. Mwen, m pa mwen ki pral di l sa tou non frè. Men Zla ka endispoze lè l konn bagay la. Wi monchè. Kamala l ye. Kamala l ye. M tande, m tande ki tout bagay anba m m tout kote m pase te Trump. Kamala l ye. Ya zòt la. Kamala. Dandan. Ou genlè pa fè nouvèl non. M pa fè nouvèl? Kamala prezidan wi. Kamala prezidan wi. Gade m fè tout fanmi m nèt vote l. Yo, fò Trump gen nenpòt 2 a 3 jou depi l bon frè. Ou pa sou rezo a menm. Eleksyon gentan fin fèt? Kòman plenyen n ap plenyen la ou wè jan w vin jwenn nou wè plenyen n ap plenyen la frè. Poko. Trump bon? Te devoye l devoye eleksyon monchè. Long distans a Kamala monchè. Si Kamala te bon konsa w tap jwenn mwen la? Prank, prank, on prank. Prank, pran telefòn ou menn bagay sou rezo a. Sitou menn ou vin nève moun la, ou jwenn moun a tout ray yo, ou bagay wap vin bagay menn. Poko. Trump bon? Konbyen fwa ou di Trump ki bon? Trump bon? Wi menn! Kiyès ou te vote? Kamala m te vote. Enben Trump bon menm. Vòt gaspiye. Ooh! Bon menn, sa m te di w m pap di misye bagay sa a papa. Bon, t ap di si Trump bon an. Monchè, ou ta konn nan ki sitiyasyon m te pral mete m monchè menn. Nèg sa pa moute menm bourik non frè. Se fanatik Kamala li ye menm tou. Li gen pwoblèm ak Trump menm, nèg sa pa penetre nan menm lakou menm. Trump pa vle wè imigran monchè. Monchè menn, frekansite kounya nou nan pwoblèm la wi menn. Ala rèd tout kote. Kounya la frè, youn nan bagay ki genyen la se ke tonton m e pou nou 2 a li te fè l. Kounya e tonton m baz, m ap oblije rele la pou m di l anile kez nou an wi menn. Si w anile kez la ni ou ni misye ap sot sou li. Konnen nou 2 menn, e pou nou tou lè 2, m ap fè l kanpe l menn. Anile ki kez? W ap sot soti pou kò w. Kite m la wi. Kite m la. Salut, salut demwazel. Salut B. Oh salut B. E B l rele? E B l rele? Ah, bay moun nan men. Katiana, Katiana l rele, Katiana. Salut chérie. Comment ça va? Salut chérie, comment ça va? Wi, l ap di ça va bien et toi, ap di. Ou konprann? Ou gon jèn jan. Sa m di w lan? Epi aprè sa w depoze. M depoze? Wi. Sa w ekri pou ou yo la, yo menm pou di. Wi, wi, ban mwen ankò. Tande? Tu es la plus belle. Tu es la plus belle. Dans mes yeux. Dans mes yeux. Quand je te vois. Quand je te vois. Je vois le ciel qui tombe. Pip! Je vois le ciel qui tombe. Pip! Pip! Fò m frape pye m? Wi, pou le ciel tombe. Fò m frape la ray. Wi. Tu es la plus belle dans mes yeux. Wi. Konsa ba. À chaque fois je te vois, je vois le ciel qui tombe. Pip! Bay. Yo, depi wè w parèt konsa menn, yo madanm ou nan men w. M santi m manke. Li bon. Pa konn gen, ou pa konn gen priyè san adorasyon. Ou janm wè ou gen priyè san adorasyon? M te ka, m pa, m pa. T ap chante pou li? M ti chante anvan. M konn sa, monchè. Pou m chame moun nan. Ou konnen mwen m pa, sa pa talan pa m. Alò chante a, m pa tèlman fò tou, men m ka distrè m. Yon ti chante m pa konn si l bon. Ti chante te di konsa. Ti sè, j'attendais ton appel, l'amour n'est pas toujours éternel, mais ne le fuis pas, avec un autre tu es partie. La. Ou pa ka parèt sou fanm nan konsa non. Kote sa pa bon? Lè w di fanm nan avec un autre tu es partie, ou konn sa sa vle di? A yon lòt li sòti. Ou sonje sa mizik sa fè w deja? Ah, mizik sa te frape m atè vre wi. Ah, lè m di avec un autre tu es partie an. Sa vle di a yon lòt. Sa vle di m kite avè l san m poko renmen avè l. M ap fè jalouzi. Ok. Ok. Se bon, ou sonje sa mizik sa fè w deja. Pito chache yon lòt mizik. Men m pa konn bagay sa. Lanmou fasil pou tout moun depi e pou mwen lanmou ap fè gwo nèg avè m. E jan w te mal la tou. Tout moun bò lakay mwen ap renmen lanmou fasil. Pawòl ou alanvè. Depi e mwen menm la. Lè w di sa w di a fè pa w. Depi e mwen menm la lanmou gentan difisil mwen wi. Tout moun ap renmen. Ebyen e se yon lòt chante non. M di w non li ti ja lanmou. E se yon lòt ti chante? Lòt ti chante. Ah! Ok, ok, ok. M yon lòt chante. M lòt chante m wè. Ebyen ale non. Ok. Si tu t'en vas, tout sera mieux. Sa pa bon menm sa. Sa pa bon. Lè w di sa, se di w di moun nan. Si l ale l ap pi bon pou ou. Si tu t'en vas, tout sera mieux, si l ale l ap pi bon pou mwen. Wi. Sa pa bon menm non, atis la. Ann kite adorasyon an. Ann pase nan priyè dirèk. M pa nan adorasyon ankò. M pa ton don pou m adore. Ou lage konsa, epi sa w ap fè kounya? M ap fè l osèk. Kounya. Priyè dwat. Dwat. Jan m ba ou l la epi wè ti Fè m resite, fè m resite. Fè m resite. Fè m resite. Ale non, ale non. Tu es la plus belle, tu es la plus belle dans mes yeux. À chaque fois je te regarde, je vois le ciel qui tombe. Pip krazòt la. Pip! Pip. Yo konn sa ap tou tonbe. Tonbe plat. Depi l tonbe, depi l tonbe m ranmase l. Epi m ap tann rezilta nan. Ban m ale. Ban m tou al lakay li kounya la. Pa ploye l, pa plwaye l pou l pa bay. Ale al frape epi tounen vin di m sa k tonbe. À chaque fois je te vois, je vois le ciel. E pa konsa. Non, à chaque fois je te regarde, je vois le ciel qui tombe. Pip, krazòt la. Krazòt la pa ladann. M pa byen di krazòt la. E krazòt, ou mèt met krazòt ou monchè. E pou moute m nève. Gen pwa. Ta ou jan menm. Ta ou pran kè m. Non, m mande si pou l la li anvan. Dat manman e chicken. Tayou! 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 Oh! Tayou! Sa l gen la? M wè gon bagay la, pa di m e pa vre non. Kisa l ye la? M wè gon poul mare dèyè a. Wi, poul mwen, poul mwen pou m touye. Oh, ou ap touye l? Wi. Kilè? Kilè m ap touye l? Kòman sa kilè a? Non, kilè? Men mwen kilè w ap touye poul la? Mwen wè poul la dèyè a byen gra. Li lou, li gen pwa wi. Demen si Dye ve m ap touye poul mwen. Demen si Dye ve? Wi. Oh, ou chame m! Ou pran kè m! Kòman sa m chame w la? E poul mwen m ap touye, pa pou ou non m wè w poko mèt poul la. Donk, ou kapab ban mwen? Oh oh. Men w pa ka vin di m chame w, e pou ou m ta kwit li a? Relax. Ou konn depi w kwit li, anben, lè w benyen sèvis, m pa toujou rann ou sèvis? Wi, ou toujou rann mwen sèvis, men ou pa ka kanpe an mèt poul. Oh oh. Ou te gentan ba li lakou a? M te gentan, m te gentan. Ban m ba li, ban m ba li pou nou. Non. An palan de sa, gon dènye bagay, wi. On ti dlo m te bezwen. On ti dlo pou fè kisa? On ti dlo, ou konnen demen si Dye ve m ap touye poul la, on ti dlo m te bezwen. Ah, on ti dlo pou, ah, ban m on galon. Ban m pou al pran galon pou ou. E, ki on galon sa? E pa on sèl galon, non. E de doum dlo m bezwen. Pou touye poul la? Wi. Poko, bèf pral touye oubyen poul pral touye? Sa mwen t mare dèyè a, on poul, li pa bèf non. Ou pa pral touye on poul, ou mande de doum dlo, a abi wi li ye. Oh oh. Sa abi wi. E de doum dlo m bezwen. Pou touye poul la? Wi. Mesye, ha? Nou itilize feblès mwen pou nou fè m soufri. Akoz nou konnen m visye, nou maltrete m. Nou maltrete m. Men m pral pran poul, m pral pran 2 doum dlo ba ou. Wi, 2 doum dlo. Ou pap touye bèf, ou pap touye kochon. Ou genlè pa wè poul la dèyè a. M wè l wi. Ebyen. M wè w ap fè m malfezan. W ap fè m malfezan. Antouka, 2 doum dlo, 2 doum dlo. 2 doum dlo? Wi. Sèlman ou di 2 doum dlo pou m ba ou. Wi, 2 doum dlo. 2 doum dlo? 2. Ok, a kondisyon. Lè poul la kwit, w ap ban m 2 kwis yo, w ap ban m zizye a, w ap ban m 2 zèl yo, w ap ban m kou a. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Ann parye. Ann parye, pa gen pwoblèm. 2 kwis yo, 2 zèl yo, zizye a, kou a, tout mwen wi. M di w pa gen pwoblèm. Kot galon, ban m kòmanse al bwote. Yo dèyè a, yo dèyè a. Talè, sa Isla di m la? 2 kwis, 2 zèl, zizye, epi kou. Oh oh! En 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 en! Zla! Oh oh! M pa nan bagay konsa ankò. Zla wi! En en, m deparye. Ban mwen, ban mwen, ban mwen, ou pa bezwen ale. Jan m wè a la, se a plim yo ap kite m wi. Ou mèt ale, ou pa bezwen, m pa bezwen, m pa bezwen ankò. M pa parye. Non, m pa parye. Oh oh! Oh oh! Vwezin! Vwezin! Wi, wi, wi! E mwen wi. Kote m vin la? Kote m vin la wi? Sa k genyen? Hey! Gade yon tan karèm! Depi lè m fèt premye fwa m wè bagay sa. Hey! Pitit ou e kòmsi w te konnen. Men bagay sa mwen m ap reflechi la wi pitit. Sot pase anba la. M pa tande yon bri chodyè nan lari a non. Tout chodyè sou mòd avyon. Men ou renmen chodyè ak pwoblèm ou? Oh! Lontan lè m konn lè m ap leve, lè fèt Pak rive, men chodyè se tchwè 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 tout kote moun ap fri lwil. Gade! Chodyè sou silans wi ane sa. Mwen depi m konn se konsa m wè, m resi wè bagay sa vin twò rèd pou nou jodi a. Eh men li pa bon mwen non. Li pa bon mwen menm non. Deja konnen pa bon pou e pa pou sèlman non e pou nou tout wi. Li pa bon mwen menm. Nan lè vwazinaj pa monte chodyè konsa, kot avni m? Kot avni m ye? M san avni wi. Hey! M fè yon ti bagay men se pa sa pou m ta fè. Sa pou m ta fè a ou konnen e nan tan karèm nou ye. Yon ti diri a fèy m kwit wi pitit. Diri a fèy? Ou san prensip. Ou pa respekte koutim menm bay diri blan a fèy. Bon kòman m pa respekte koutim sa Liza? Bon ou pa gen je nan tèt ou? Ou pa wè kijan moun ye la nan yon peyi, kijan y ap viv la? Malerèz mwen ye, m pa gen anyen nan men mwen, men ti diri a fèy la m ka kwit li menm m kwit Liza. E pa fòt ou. Chita al mache manje kay moun la kounye a, yon moun si w wè yon moun ba w yon plat manje la kounye a, se gras Bondye fè w wi ki fè l li pale nan kè l ki fè l fè w kado yon plat manje. Ou gentan anvi repwoche m la wi. M anvi repwoche w? Aww e priye pou ta priye pou moun wi si w ta wè yon moun lonje yon plat manje pou l ba ou. M toujou leve nan lapriyè wi. Aww ou te resi fè sa? M toujou leve nan lapriyè. Wi m ki kwit manje kounye a wi m ka kwit manje la vre non. Aww bon Bondye fè w wè sa. Wi wi wi. Aww men m te kontan. Kounye a pandan devan m nan la w ap di sa. Non non m toujou leve m toujou gade m toujou di sa. M toujou di se pa yon mouri deja wi. Se pa yon avèk vwazinaj anba a. Ou tap mouri? Ou tap touye m. Ki mirak? Jan ou pa janm konn lè moun fè byen pou ou? Anben lontan jan ou te konn ap pale m mal Liza. Ou konnen, lè m rive anba mwen yo ban m manje. Men labouch è fèb, m oblije pale w mal. Enben kounye a m byen kontan wi jodi a ou gen rekonesans men si avèk moun anba yo w al fè engratitid y ap koupe kont ou, ou pap jwenn manje nan men yo ankò non. Oh, si yon moun anba pa kite manje mwen ankò m konnen abi y ap fè m. Kòman abi a? M bwote dlo pou yo. M lave vèso pou yo, m al nan mache pou yo. Si yo pa kite manje mwen abi y ap fè m. Depi yo pa kite manje mwen, m ap ba yo manda tou. Manda yo, men yo te dwe ou. Y ap manje kouraj mwen pou granmèsi. Wi, manje kouraj mwen pou granmèsi. M fè tout sa m kapab pou m viv Ayiti. Tout sa m kapab, sèl vòlè m p ap vòlè. Ay, bagay yo rèd wi. Bagay yo rèd. Avan mwen dispoze la. Sa w te gen w dispoze a? Mwen dispoze, mwen gentan ap kriye. Yo panse depresyon m fè wi. Sa w te genyen? Kòm ou byen dispoze m wi. Se pa dyaspora nou mouri tou. Dyaspora ki kenbe nou la tou. Non, ou mèt di sa fò. Se pa dyaspora nou mouri. Non, nou t ap mouri deja. Nou t ap gentan mouri. Sa mwen la gon tonton lòt bò la, m pa wè sa l te pati. Kòman sa? M pa bay moun anyen. E pa tonton nou ki te voye 20 dola pou ou a, Liza? 20 dola men, m bliye. Men ni wi, nan konsa w bliye. E gras a m rayi avè w la wi. Bliye. Bliye, bliye, bliye. Jan w t ap kale kò a 20 dola sa, kounye a l fini. Ann bay sa vag. Si nou fè pwomosyon pou tout dyaspora yo k ap voye kòb bay moun Ayiti pandan karèm nan la wi. Se de vre? Wi. Pa t konn sa. Enben m tande bagay l ap pale wi. Pwomosyon an la, pwomosyon an la. Dyaspora k ap fè transfè bay moun Ayiti yo pou premye fwa nan Senwèv la. Depi yo itilize pwomo kòd mwen ki se Liz la, y ap jwenn 15 dola bonis gratis wi. An fwa ke yo itilize pwomo kòd ou a? Wi, pwomo kòd mwen se Lizla, depi yo mete l, y ap jwenn 15 dola bonis. Oh, enben Liza, fò moun yo ta prese prese pou yo kouri fè transfè a la, li pa gon dèle pou l fini? Wi, lendi l ap fini, premye avril. Oh! Ou gen yon moun ki pa kout pwason? E pa fòt Sendwev. E pa fòt Sendwev. Enben, si m byen konprann la, si moun lòt bò a voye 30 dola Ayiti ba yon fanmi, moun sa y ap met 15 dola bonis la sou li fè l 45 dola? 45 dola! Men fò moun nan fè, fò moun nan premye transfè l nan Sendwev. Ah, ok. Wi, fò dyaspora, fò dyaspora ap itilize Sendwave premye fwa. Premye fwa. Wi. Ebyen, li bon, 15 dola bonis. Oh, Sendwave sa a, monchè. E Bondye k voye l pou nou. Bondye. Li konn doulè malerèz. Egzakteman. Sa w genyen? Alo. Alo, pitit gason m, kòman w ye? M anfòm, e ou menm? Epi ou konnen nou la, nou la, n ap lite. Kòman lòt moun yo ye? Poze. Se sa, se sa. So, mwen voye 40 dola pou ou nan Sendwave, oke? Mwen voye 40 dola pou ou nan Sendwave. Oh, mèsi, tonton, mèsi, mèsi, mèsi. Pa gen pwoblèm, pitit mwen, pa gen pwoblèm. Mèsi. Enjoy, oke? Byen enjoy, oke, pitit mwen? Ok, ok, ok. Mèsi bokou. Grazòt la. Tonton. Zòt la, jan w t ap pale tonton mal talè a la, Liza li k voye kòb pou ou la. Ou gentan tande. Ou gentan tande ou voye kòb pou mwen. M poko menm di w menm ou gentan tande. Grazòt la. Oh! 40 dola wi. Nan Sendwave? Nan Sendwave. Sendwave sa bon. Ale! Ale! Ou pa t ap rete vre. Ale! Oh, m ap sot deyò a pou kò m. Poukisa? M ap riske sot deyò a pou kò m. Poukisa, Liza? Peyi pa bon, yo voye 40 dola mwen m al pran lari a pou kò m. Sa k fè w pa ka al pou kont ou a? M ap sot deyò, m p ap riske. Bon, ki moun k ap konnen w te gen 40 dola w pral pran? Non, m ap rele sekirite m. Sekirite pou kisa? Vin dèyè m. Hey, sa w gen? Vin kote w la. Men mwen wi. Lakay la an konstriksyon. Nou bezwen kòb pou n achte klou, nou bezwen kòb pou n achte tòl. M vin dèyè patisipasyon nan men w pou grann ou. Kòman sa, grann mwen te ba w fè kay? Si grann ou te ban m fè kay? Wi. Grann ou pa ban m fè kay, men li ka kraze, li ka retire tòl, li ka retire klou. Oh, m pa konprann, eksplike m pi byen. Eksplike w pi byen? Wi. Ok, depi lè sè m nan fin akouche lakay la, sè m nan gen yon ti bebe, do lakay la tounen channmas. Chak swa e sou li grann ou vin jwe. Oh, ou vle di grann mwen e lougawou l ye la? M pa di sa non. Ou frekan anpil. Kay an konstriksyon pou parèt la, pou vin mande m patisipasyon m, epi w ap vin trete grann mwen de lougawou? M pa di grann mwen lougawou non. Pa met pawòl nan bouch mwen non. E dezan grann mwen pral genyen l kokobe la nan yon kwen, mwen k ba l manje, mwen ki benyen l, mwen k fè tout bagay pou grann mwen wi. Pou jodi a pou parèt la pou vin mande m patisipasyon. Klou, klou chè, tòl chè. Tout bagay chè nan. Ah! Grann ou la vin kokobe wi. Leswa e jet boul ye wi. Bondye fè w konnen si grann mwen te lougawou ou t ap premye moun li t ap manje. Leswa la gade, grann ou pran pòz la li kokobe lajounen leswa sèl avyon. E sa, e sa. Si grann mwen te lougawou ou konn kiyès li t ap manje. Kiyès li t ap manje? Ou menm! Li ta ka manje m tou, sanm fò. Sanm twò fò. Wi li t ap manje w. Kòman li t ap manje m nan? Nan rès labouyi, rès manje l yo. Ou wè m manje nan manje l ankò? Ou pa manje nan manje l. Depi lè m konnen lougawou li a, ou wè m manje rès manje granmoun sa ankò? Bon, m manke lougawou tou wi. Kòman w manke lougawou a? Depi lè m ap manje rès granmoun sa, m santi lè m ap mache m santi m anvi vole. Si m pa gentan bay vag, li t ap ban m pren, li t ap ban m pren lougawou a. M manke lougawou sa m pa konnen wi. Ou di grann mwen e lougawou l ye, pa vre? Ou vin dèyè patisipasyon jodi a la nan men m. Sèlman Lil Zla. Te mèt gen seremoni isi a. Te mèt te gen fèt isi a. Te mèt te gen whatever sa k te gen isi a. M pral dèyè patisipasyon ba ou. Aprè de jodi a pa met pye w nan lakou a. Pa met pye w nan lakou a. Pa met pye, an m fè pou sa. Talè, talè, fè yon ti tan. An m fè pou sa. Sista. Sista cheri kòman w ye bebe? Oh, m pa pli mal non e ou menm? M anfòm wi, epa w pa di m anyen. Pinga w bliye fèt lan non. Oh, m manke bliye wi pitit. Oh, ou manke bliye. E jodi an wi fèt lan sista. Ebyen ok, m pral prepare m cheri. Ok bebe, pa bliye an blan wi pou w abiye. An blan? Wi, rad blan pou w mete. Ebyen ok, pa gen pwoblèm non. Epi sista fòk ou akonpanye wi. Ah, m pa gen moun, m pa gen moun pou akonpanye m, pa gen moun. Ebyen si w pa gen moun, pa gen pwoblèm, m ap tann ou. Dakò. Wi, m pral dèyè patisipasyon ba ou. M pral dèyè l ba ou. E, m ba l ou. Mwen wi. M ba l ou. Pa gen la. Depi la n leve ansanm wi. La n leve ansanm. Ou tou byen nan deziyon avè m. Oh. E la n leve ansanm wi. Kòman sa? Kiyès k ap fè fèt sa? Kòman sa ou kiyès k ap fè fèt sa? Non, ou pa bay fèt nou t ap pale la. Kiyès? M tande pawòl fèt. Wi, yon zanmi m ki envite m. Nou pa kite lougawou mete nou nan diskisyon tande. Nou pa kite lougawou mete nou nan diskisyon. Ann bay sa vag. Ou pa bezwen bay patisipasyon ankò. Sèlman Liza, ou di m ann bay sa vag. Ou pa bezwen bay patisipasyon ankò. M pa bezwen bay patisipasyon m ankò. Ou konnen gen de bòl emosyon k ap fè m fè de se de bagay wi. Enbyen oke. Ou mèt bay sa vag. Dakò, m bay sa vag. Oke, pa gen pwoblèm non. Enbyen oke. Ou di an blan. Rad blan m nan chifonnen m pral mete l nan dray. Ah cheri m te di w m pa gen moun deja e pou kò m m ap vini. Enben oke pa gen pwoblèm. Oh oh Zla, e pou an blan, kote w pral la? E ou m vin dèyè wi. Ou vin dèyè m, kote m ta pral avè w? Sa k gen isi? Cheri! Cheri! Oh! Wi, bouche je w, bouche je w. Oh, poukisa la a? Bouche je w! Ok, bouche je w. Bouche je w. Sipriz! Oh! Cheri! Oh, mèsi bebe, mèsi, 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 mèsi. Oh! M pa di w m t achte yon iPhone pou ou? Oh! Oh cheri, ou tou mete l avèk kòb ameriken an? M ba w avèk tout dola. Tout dola. Oh, mèsi, M ba w l an US. Mèsi, mèsi. Oh! E pou w pa respekte m, sakrifis m fè pou ou. Oh! E pa de doum m ba l, nenpòt 10 doum dlo pa jou. Sa l ye lè w gen ta di tout bagay sa yo la? Fò m kòmanse repwoche w depi kounya wi, paske m konnen granye. Oh! Gwo sakrifis m fè pou w la wi. Ah cheri, sa pa bezwen rive jiske la. Yon iPhone. Kouzen! iPhone, si w pa wè pòm nan, pòm nan fè yon deplase, pòm nan fouye talè. Men mwen kouzin. Pòm nan pa la. Talè cheri, talè. Ou konn ZTE m gen, vye ZTE a m gen anndan. Wi. Ou mèt pran l tande. Ok. Mennaj mwen achte iPhone mwen. Ok, mèsi. Ok, pa gen pwoblèm. Ale non. Sa w fè la? Sa w gen la? Bon, w rele kouzen w lan, w di w kite ZTE w la te gen tan yon vye ZTE. Oh. Bon, banm iPhone cheri, iPhone wi. Akoz m ba w iPhone nan, ou bay ZTE w la. Bon sa m pral fè M pa di w bay telefòn non. Oh. M pa di w bay telefòn. Kòman sa w pa di m bay telefòn nan? Nan, e lè m kite avè w? A ki telefòn w ap sèvi? Oh oh. E de chantè pale.